Paske si l antre sou nou, nou p ap mouri, m ap geri nou paske fòk nou ban m kòb. Mwen menm m ka trete kowona. Kite l vin Ayiti pou wè. M pa pral an Chin, men depi l vin la, l ap jwenn tretman. M garanti w sa, dayè, m te bay fi konsa, si chak peyi nan mond lan ta met ansanm pou ban m yon sòm lajan, m ap vwayaje al trete maladi a pou yo. Men fòk yo gen kòb. M kapab mwen menm. Ou konn sèlman sa k fè m mal nan maladi kowonaviris la? M ap di avèk tout prezidan nasyonal entènasyonal voye mwen Japon, Itali, Mestik, la Hollande, ok, Brezil, Japon, New York City, Canada, an Ewop. Men paspò m. Sa se paspò pwofèt Bèje. Mwen prè pou m al geri kowonaviris mwen menm. Bon, m sèmante an verite o non de Jezi, m prè pou m al geri kowonaviris. Ou wè li? Men paspò m. Pwofèt Bèje Modèn di, avèk sèvyèt sa a, pou m ale siye figi moun ki malad yo. E moun ki poko malad yo, pou m siye figi yo pou yo pa gen kowonaviris. M prè pou m ale nan tout peyi a ki gen kowonaviris. M pa bezwen lajan. M pral montre nou mèvèy Bondye pa mwayen de pwofèt Bèje Modèn. Tout jounalis entènasyonal, nasyonal, pibliye sa di pwofèt Bèje di, kote kowona a ye Lafrans m pral geri l, Japon m pral geri l, Brezil m pral geri l, Mestik m pral geri l, Sendomeng m pral geri l, New York City m pral geri l, Kanada, New York, Kanada m pral geri l, Itali, kèlkeswa kote kowonaviris ye, pwofèt Bèje pral ba moun yo gerizon o non de Jezi, avèk sèvyèt sa. Fè mesaj la pase, m gen paspò m pa bezwen lajan mwen menm. Fè mesaj la pase pou mwen silvouplè. Ok. Men foto m. Wè wi. A di Brezil, Itali, Mestik, Lafrans, La Oland, Kanada, New York, Japon, Kore di Sid, Kore di Nò, Brezil, Mestik, m pa konnen, Sendomeng, Pwofèt Bèje prè pou geri maladi kowonaviris. Ayiti, nou gon pwofèt nou pa konn valè l, m pral montre lemond men valè Ayiti pa mwayen de pwofèt Bèje Modèn. Se gratis m ap fè sa. Alelouya. Men, non sèlman atis pent, mwen m se yon vizyonè de Dye. Atravè relasyon m avèk Bondye. Ki relijyon w? Bon, mwen menm, mwen se, kòm andan legliz, gen pwotestan, gen kretyen, nou nan menm lekòl, nou pa fè menm klas, Manje a fèt nan sèl chodyè, nou pa manje nan menm asyèt. Kisa w ye? Mwen, papa m depoze m nan yon asanble ki tou prè lakay mwen, se nan Dèlma. M pa vin fè reklam pou legliz, m vin fè reklam pou Letènèl. Nan yon asanble m batize. Ki relijyon w? Ki relijyon w? Bon, bon, m mèt di w mwen m se yon kretyen, sa y ap di pwotestan. Ok, ou se pwotestan. Yeah. Trè byen, ann avanse. Yeah. Ki mesaj ou gen pou peyi a? M ap gade lemond, gen yon pwoblèm nan kafou, yo pa wè ki wout pou yo fè. Yon kafou, yo gon kwa y ap pote, ki kwa li ye? Kwa sa se yon kesyon de maladi ki rele kowonaviris. Kowonaviris. Yeah. Avèk peyi m ki gen 2 pwoblèm. Yo pè pou maladi sa pa rantre sou yo e gon pwoblèm de kidnapin tou k ap kraze peyi a. Trè byen. Ebyen, tou lè 2 bagay sa yo pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon, tou 2 bagay sa yo Letènèl pral frennen pou Ayiti. Ki mesaj ou genyen? E mesaj mwen genyen, nou gen non kafou, kafou a kisa l reprezante? Kafou a reprezante kwa Kris la. Lè w pran kwa w lage l atè, kisa l vle di w? Se yon kafou 4 pwent. Sa vle di 4 pwent bouche pou lemond, yo pa wè ki kote pou yo sòti, men gon kafou, gon pwent ki debouche. Fòk gon abri pou yo, pou al kache. Bondye gen pitit li tou. Mwen m di maladi sa l konn mèt li, l gen nimewo telefòn mèt li, l gen adrès mèt li, maladi sa pa pou Ayiti. Ki mesaj ou genyen? M gon mesaj pou lemonn, kòman nou kapab frennen maladi sa lè l pase bò lakay ou, l ap pran sant sa m pral di a, li p ap ka pase ditou. Ann avanse, ki mesaj ou genyen? Ann avanse. Bon, mesaj li ye, se 100 kolonb lapè. 100 kolonb. Kolonb. Kolonb blan. Pijon blan. Pijon blan. Ok. Se pou geri kowona? E pa pou geri. Li son arè, li son siy w ap mete nan papòt kay ou oubyen nan baryè kote w ap rantre nan zòn kote w ye a. Donk moun yo, tout moun k ap tande la, pou kesyon kowona pa rantre lakay ou, w ap pran yon pijon blan. On pijon blan. On kolonb. W ap fè yon sakrifis. Ou al nan Ezayi 66, vèsè 17 a 19, w ap wè sa l di w. W ap tiye yon pijon. Reprann vèsè a. Ezayi konbyen? Ezayi 66, vèsè 17 a 19. Ok, 17, 19. Trè byen. Sa l di, vèsè sa a? Vèsè sa a, se menm jan lè fleo ap rantre nan yon peyi, te gen sa sou tan. Ok, sa moun y ap fè avèk kolonb lan, a pijon an? Kolonb lan. W ap tiye l. W ap tape dwèt ou ladan l. Nan san an. W ap annik parèt nan papòt kay ou, tape dwèt ou. On kolonb blan sèlman ka gen nenpòt 100 moun k ap tape dwèt ou sèlman. Pa gen pwoblèm. W ap annik di, le sang de Jésus. Ou fon kwa avè l. On kwa avè l, ou annik site non Senyè a sèlman. Menm kote a, w ap gen Sentespri Bondye ki tou desann. E sòm nan, ki lè pou li sòm nan? Sòm. Ezayi, Ezayi 66 la. Ezayi 66 vèsè 17 la, l ap montre w kote ke te gen yon fleo ki te rantre nan peyi. Wi, wi, tout moun fon siy. E ke se Bondye ki te sove peyi a. Ya, depi w mete siy nan, ou di le sang de Jésus. Sa vle di ou idantifye kay ou gon so. Trè byen. Ou gon so sou kay sa, kay sa danble, maladi sa ap pase lwen w. Donk tout moun ki gen, ki ta gen kowonaviris yo mèt fè sa. Wi, w ap achte yon kolonb blan. Yon sèl kolonb, yon moun ka achte yon grenn kolonb, nenpòt 100 moun, 50 moun patisipe ladan l. Trè byen. E m gon lòt maladi tou.